Vwala, ebyen n ap di bonjou oubyen bonswa tout moun k ap tande cho sa. E depi w tande mizik sa antre lakay ou, deja konnen ki tip de emisyon, ki tip de show ke w pral genyen jodi avèk ou. E w ap gade Jeffly 509 TV Show. Se yon show ki pase nan kad plizyè televizyon, plizyè chanèl, YouTube channel, Facebook, tout kote, tout kote nèt Ayiti, Chili, Kanada. E kèlkeswa kote ke w ap tande show sa, mwen salye w, ke lapè Bondye avè w. Ou menm ki nan lakou Florida, lakou Miami, ou menm ki West Palm Beach, Broward, ke Bondye beni w. Alò, ou menm k ap tande nou atravè lòt bò dlo, ou menm ki Ayiti, ou menm ki Chili, ou menm ki Kanada, ou menm ki Brezil, ke show sa pèse w, ke show sa pèse santiman w, ke l antre lakay ou, paske mwen vle fè yon pale avè nou, n ap lanse yon alam paske peyi nou gen pwoblèm. Ok, si w tande nan background mizik ke m ap jwe la, Steve Winash, se yon mizik patriyotik, se yon mizik k ap pale w de kisa n ap fè pou Ayiti, kisa nou pral fè. Jodi a la, tout show pa m yo, nou toujou konnen, m toujou pale pou m ka edike moun, m toujou pale pou m ka enfòme moun, fè nou ka aprann de bagay, kijan moun ka fè plis lajan, kijan moun ka pwogrese nan kominote a. Alò jodi a, m vle chanje figi show a, ke m vle fè yon ti pale sou kesyon politik la, sou kisa k ap pase Ayiti, kisa n ka fè, nou menm nan dyaspora, kijan n konsène, ki backup ke nou ka bay, e kisa n ka di. M panse gen anpil pwen entèwogasyon ke nou vle touche jodi a nan show sa. Se sa ke show sa se yon show ki p ap long, m mande w pou w ka rete branche televizyon sa w ap gade la. Si de sou YouTube w ap gade nou, subscribe channel nou, Jeffry 509, pataje video sa ak yon lòt moun, ann nou fè yon ti chita pale. Mezanmi pèp ayisyen, tande byen, kèlkeswa kote w ye a, kèlkeswa nan peyi w ye a, depi se yon ayisyen, depi w te fèt Ayiti, menm si se yon sitwayen ameriken, ebyen, ou toujou gen nasyonalite ayisyèn. Lè yo mande w nan ki peyi ou fèt, ou pa ka, si w pa fèt e lòt bò, fò w di Ayiti ou fèt. Menm si w citizen, menm si w gen anpil lajan, si se Ayiti ou fèt, nan paspò w l ap di se Ayiti ou kote fèt, ok? Sa di la tout moun konsène. Menm si w ap viv aletranje, menm si w gen bon lajan, menm si w gen bèl kay, ou gen bèl madanm, ou gen bon mari, ou gen anpil byen, ebyen ou konsène de sa k ap pase la, paske nou nan yon sitiyasyon, nou nan limyè wouj, kote ke fò nou stop. Tout moun konnen tout lòt jou la, e gen yon kriz an Ayiti, de kriz an kriz. Nou soti nan yon pwoblèm gaz, kote ke pa gen gaz, moun ap kanpe nan ran, dòmi nan lari, mesye moto kite lin moto soti la rive la, pa gen gaz. Anvan pwoblèm gaz la, nou te soti nan pwoblèm kote ke mesye gouvènman yo pou yo ratifye yon premye minis, mesye palman gen nèg pa dakò, gon pati opozisyon ki di yo pa dakò paske nèg sa pa kalifye, nèg sa gen twòp pwoblèm, gen twòp tach sou do l. Nou soti nan bri sa a kote ke nou gen yon sèl gouvènman sa gentan gen 3 premye minis ki pase, kote ke youn ap tonbe, youn pa ka fè anyen, sa k kite, sa yo voye jete, sa yo di k pa bon. Kote ke nou pase nan yon epòk kote ke lekòl ap antre, gen paran ki di yo poko menm pran kanè ansyen trimès pou elèv yo. Kote ke nou ta ka di w gon peyi ou tande gen pati boujwazi, ou tande pati k ap simen lajan. Soti nan yon peryòd kote ke ou tande te gen yon nèg yo te rele Anèl ki t ap fè lapli le bo tan, k ap tire moun, pran kontenè moun. Sa di la ane sa, chak ane menm Ayiti pa janm pran yon poz, nou pa janm pran yon poz, nou pa janm gen yon break. Se soti nan yon pwoblèm, tonbe nan lòt. Soti nan yon pwoblèm, tonbe nan lòt. Me, m te ka di me figi Ayiti. Jounen jodi a la, m ap pale de yon moun Dayiti, premye sa l di m, li gentan di m kote y ap tiye moun, kote moun ap tounen lougawou, kote gen fatra. Se sa ki idantite nou jounen jodi a. Èske sa se yon fyète li ye pou ou menm kòm yon Ayisyen, pou idantite w, lè w pale avèk yon ti blan, yon ti moun ki fèt isi, lè w pale de Ayiti, li mande w peyi fatra a, peyi y ap tiye moun nan, peyi y ap boule moun nan, peyi y ap manje moun nan. So se sa ki idantite nou jodi a. Alò m panse ke jodi a nan show sa la m vle chita pale ak tout Ayisyen pou m ka fè yon analiz ansanm pou nou ka di ki kote sa ap rive. Youn nan premye bagay ke m vle touche la, tout moun konnen semèn sa a la gen grèv Ayiti, peyi a tèt anba. Anwo pa monte, anba pa desann. Tou dènyèman la tout moun konnen la, Gonayiv leve, yo kòmanse mete dife nan biwo leta yo, yo fèmen biwo leta yo, Okap leve, Pòtoprens leve, Petyonvil leve. Te ka di tout kote w pase w tande se boule. Lè m ap gade nouvèl ke nèg yo boule imigrasyon Ayiti, nèg yo boule machin polis, nèg yo boule machin Tele Ginen, pèp la boule rèstoran, yo boule. Sa di la, ou wè tout semèn sa la se yon ekip de boule, boule k ap ale kraze vit machin pou dan griyen, pa konnen kisa yo gen, ki pwoblèm nou gen ki fè, m te ka di pèp la, m te ka di vrèman an kòlè. Ou konn lè yon moun fache, moun an kòlè, ebyen men nan ki epòk ke nou ye jounen jodi a. Depi lòt jou se tout moun ap mande yon sèl bagay, se yo vle pou prezidan Jovenel Moïse ale, men yo fè konnen ke misye enkonpetan, pa gen konpetans ase pou l dirije peyi a. Tout moun ap mande Jovenel Moïse kite peyi a, kite peyi a, ban nou yon break, al fè wout ou, se sa pèp la ap mande tout kote nou pase. E w ap wè jiska prezan toujou lekòl, m ta ka di lekòl vrèman pa abòdab, kote ke elèv yo pa ka ale, e pou tè ap voye, wòch ap voye. Okap la m pale, m fè yon entèvyou la avèk yon moun Okap, Kap Ayisyen, machin nan gen nan 25 goud, kote ke pou w soti de lòt bò pon al lòt bò pon al nan vil la, fò w gen 50 goud nan men w, yon ti lay, tèt lay, 3 tèt lay pou 50 goud, yon ti pake chalòt se 20 dola, 100 goud ayisyen, yon ti pake chalòt. A di menm si moun nan gen 50 dola nan men l, li pa ka fè yon manje avè l Ayiti. So, men nan ki sitiyasyon kote ke yon peyi rive, kote ke nou gen se de mesye ki chita, ki swadizan di y ap gouvène, y ap dirije, ki enkonpetan, ki pa gen konpetans, oubyen ki pa kapab, ki rive nan yon sitiyasyon kote ke bagay la twò lou pou yo, men nan ki sitiyasyon ke nou rive. Kote ke gode diri ap vale tèren, 1 dola ameriken ap vale tèren nan peyi, men ki kote ke nou rive nan peyi. So, premye bagay n ap mande, tout sezon grèv sa la, ki kote grèv sa ap rive? Tout moun konnen ke pèp la mande ke fò Jovenel ale, toutan Jovenel pa ale, yo p ap sispann grèv la, men èske n ap kontinye grèv la jiskaske tout moun fin mouri nan peyi a? Manman m di gen lè y ap fin touye tout moun nèt epi Jovenel ap prale apre sa. Sa di, chak jou se moun k ap mouri, chak jou se machin moun k ap kraze, chak jou se restoran moun k ap kraze, se gaz moun y ap boule, se makèt moun y ap piye, e se boule leta y ap boule, e biwo leta y ap boule. Bon, yon bagay ki pi grav ke m vle pale sou li, se ke pèp la tèlman nève, y ap mande pou Jovenel ale, y ap fè manifestasyon. Yon bagay ke m wè, m wè ke lè y ap manifeste konsa, polis yo ap eseye repouse yo avèk gaz, ebyen, pa konn si te gen de, ou konnen gen rebèl k ap kanmenm, gen tout kote gen rebèl, gen rebèl k ap voye wòch sou polis yo, ebyen, m tande gon nèg ki pran bal nan je, gen moun ki blese, yo di polis ap tire sou yo, kounye a w ap tande kounye a ke polis ap tire sou pèp la, paske, e mesye, m p ap pran pou polis yo, men jan w ap gade, fò si w ap gade videyo nan background sa, w ap wè ke gon fason ke nou rive kounye a la, kote ke pèp la ap vini sou polis la, y ap voye wòch sou polis yo, polis yo ap eseye mete lapè, ap eseye debarase, m garanti w, gen kèk bal k ap pati, se vre, m pa apiye yo, m pa di sa pa dwe fèt, men w ap toujou twouve de viktim nan bagay sa, paske jan masak la ye la, pèp la anraje, polis yo ap eseye pwoteje tèt yo, y ap eseye mete lapè, kote ke pa gon inyon k ap fèt. Ebyen, se sa k rive nan peyi a la. Se sa k rive nan moman sa la. Se nan sa ke nou rive la. Men ki sa nou pran ladan l, men ki pwoblèm nou gen ladan l, men ki pyèj ke nou tonbe ladan l. Èske tout kay moun Ayiti ap fin boule? Èske tout machin vit moun ap kraze ann Ayiti jiskaske Jovenel ale oubyen Jovenel si l pa prale l ap rete fè tan l dwe fè a, manda l te fè a? Kisa k ap rive? Sa se premye entèwogasyon sa. Paske jan peyi a kòmanse la, tout kote bloke la, ki kote l ap rive? Èske tout biwo leta sa yo nou fin boule a, yo fin boule a, èske yon lòt kòb yo pral pran kòb yo ka refè l? M dakò pèp la nève se vre, pèp la grangou se vre, e se yon pèp ki vrèman janti, soti nan gaz, soti nan pwoblèm gaz, soti nan pwoblèm manje, pa gen manje, pa gen elektrisite, pa gen wout. Pou nou tonbe nan pwoblèm prezidan, soti nan pwoblèm dola 50, soti nan lajan Petro Caribe. So se yon pèp ki vrèman pasyan, hein. Se yon pèp ki gen anpil pasyans pou mizè ke n ap pase nan peyi a la. So kesyon an se ke, ki kote grèv sa ap rive? Èske tout peyi a fin boule nèt? Koupe tèt boule kay tankou Desalin epi prezidan an prale oubyen èske gon prezidan mande dyalòg, èske gen dyalòg ki ka fèt nan ka sa? M pa kwè gen dyalòg ki ka fèt nan ka sa paske e moun yo grangou, moun yo bezwen aksyon pou fèt, sa di la, m panse dyalòg la p ap fèt anyen paske moun yo deja nève deja. Youn nan bagay ke, yon lòt kesyon ke m vle lanse a tout pati opozisyon yo, pa bliye mwen menm tout moun konnen cho pa m nan se yon cho ke m pa fè voye moute, m fè deba pwofesyonèl. 90 pousan moun, m ta ka di 99 pousan moun ap mande kounye a depa prezidan Jovenel Moïse pou kite pouvwa, ke l pa ka dirije pouvwa. Pa gen pwoblèm ak sa. Men mwen m konnen, antanke yon pwofesyonèl, gen kesyon k fò m poze. Pandan ke n ap mande depa prezidan sa la tou, se vre li pa kapab, mouche fè yon feblès. Men èske nou gen yon pati politik oubyen èske nou gen yon moun ki prepare pou ka pran larelèv? Èske se pa menm bagay prezidan Privè a pral moute, nou gen yon prezidan tanporè, pran kòb li, fè sa l vle, banbile, gate kòb, refè eleksyon? Èske se pa nan pwoblèm nou pral tonbe la ankò pou chache yon moun pwovizwa pou mete, pou al revote yon prezidan pwovizwa, pou fè gagòt ankò, peye boum lajan ankò? Èske se pa nan tchouboum n ap tonbe pi rèd? Èske gen yon moun ki deja an pozisyon, gen tout training, gen tout kapasite pou l ka pran larelèv, ann di ke Jovenel ale demen se vre? Sa k pa pase? Èske si Jovenel ale demen se vre, e pa yon goumen k pral gen ankò pou konnen sa k pral pran prezidans ankò, e sa w tande grèv pi rèd, kraze palman pi rèd, boule machin pi rèd, boule komisarya pi rèd. Èske se pa menm bagay la ankò? Sa se yon kesyon k poze, sa se yon kesyon ke nou bezwen repons pou tout telespektatè k ap gade la, rele cho sa pou ba l opinyon w, pou di, Enjenyè Jeffly, men ki sa k ka fèt, men ki sa k ka fèt, men ki sa k ka rive. Se sa m ta vle tande. M ta vle tande kounye a la menm, kounye a la menm, pou ke apèl sa yo, pou ke nou pale avè m, pou nou di m men ki sa k ka fèt, men ki sa k ka rive. Èske si Jovenel desann kounye a la, èske gon moun ki prepare pral di l ap pran pouvwa e tout lòt moun yo ap dakò avè l? Paske yonn nan pwoblèm ke m gen avèk Ayiti, tout prezidan k moute, se vre m konnen tout prezidan gen feblès yo, tout prezidan gen gagòt yo fè, men sa di la, nou rive nan yon pwen kote ke nou pa janm satisfè ak yon moun, e se vre, m dakò moun nan pa ban nou bon rannman, m dakò, men d'une part tou, w ap mande tou, èske se pa se yon enfini, yon loop enfini, lè m di loop enfini an, vin ak yon prezidan demen si w wè li pa bon ankò pi rèd. Sa di, èske se pa yon sistèm ki ta dwe chanje? Se pi gwo kesyon pa m nan. Èske se pa tout mesye palmantè sa yo, tout mesye depite sa yo ki nan raketè, tout moun nan OCT, pa ta dwe chanje yo, fire yo, mete yo chita yon kote, vin ak yon nouvo moun pou wè si peyi a ka gen yon lòt figi? Paske menm jan ou vin ak yon nouvo prezidan, ou toujou gen menm ansyen minis yo, toujou gen menm senatè raketè, menm depite raketè yo. W ap toujou vire, vire nan menm bagay la. Tankou se yon mayi k ap brase nan sòs. Yon kafe ki ale ak yon lèt ou pa ka dekole yo. Èske se nan sa ke peyi a pran jodi a? Sa se yon bèl kesyon. Kiyès ki pral ranplase Jovenel? Tout pèp la ap mande voye l ale, voye l ale, m dakò fò n voye l ale, men sa k pral ranplase l? Èske se pa menm bagay ki te rive Privè a vin ak yon prezidan pwovizwa, gagòt pi rèd? De menm tou, èske Jovenel tou li menm tou li gen kran pou l di ke li enkonpetan, li pa ka dirije peyi a, li bezwen bakòp? Paske, yonn nan bagay ke m vle nou konprann nan jou sa, se ke m ap tande sa yè nan yon videyo, timoun piti k ap aprann, nan bay cartoon, yo, timoun yo di konsa ke lè ou frustrated, lè ou gen strès, ou pa kapab, ou mande help. M poko janm tande ke kote ke prezidan sa, se yon sèl bagay l ap mande, l ap mande dyalòg. M poko janm tande kote Jovenel mande help, ke l pa ka dirije peyi a, li bezwen help, paske nan sitiyasyon Ayiti rive la, nèg yo pa ka dirije Ayiti. Pèsonn pa ka dirije Ayiti. Menm si Jovenel ale jodi a la, mete yon lòt nèg ankò, pèsonn pa ka dirije peyi a, paske yo pral leve kont moun sa ankò, yo pral di moun sa pa bon, e moun sa pral fè gagòt li, sa di nou pa ka dirije peyi a, nou bezwen èd. Gen anpil nèg ki pa dakò sa, gen anpil filozòf ki pa dakò sa. I'm sorry for you my friend. M vrèman regrèt sa pou ou, si w pa dakò sa, mwen ap di l ke nou bezwen èd, fòk ke nou mande èd deyò peyi a, paske nou pa ka dirije peyi a. Gen nèg ki pa dakò pou Ameriken vini, gen nèg ki di yo, oh, se Sendomeng pral okipe Ayiti. Èske Sendomeng pral okipe Ayiti tout bon vre? Sa se yon kesyon. Èske, m tande Russia, la Russie pral okipe Ayiti, sa se vre? Èske nou ta prefere nou bay yon lòt peyi kolonize nou ankò paske nou pa ka dirije peyi a? E mwen, m ap di sa franchman, e m ap kanpe nan mikwo sa pou m di sa franchman, sa ke pou m di ke nan sitiyasyon ke Ayiti rive la a, nou menm Ayisyen, Jovenel Moïse, mesye akolit yo, pèsonn pa ka di yon mo nan peyi sa. Pèsonn, yon grenn moun pa ka dirije Ayiti nan moman sa. Sa vle di pou Ayiti ta va dirije la, pou nou ta ka gen yon gouvènman, fò se tout moun pou ki ta gen menm enterè pou ke peyi a mache. Men si chak nèg vle yon bagay, nèg sa vle sa, nèg sa vle sa. Nèg sa di w pou li vote fò w bay 100 000 dola. Sa di w pou li vote fò w bay 30 000 dola. Sa di w pou li vote fò w bay tèl pòs. Depi nou tout pa ka gen yon menm konvisyon, yon menm konviksyon, eskize m, yon menm desizyon, yon menm inite, ebyen, pèsonn p ap ka dirije Ayiti. Voye Jovenel ale, n ap tounen nan menm penpenp lan ankò. Kenbe Jovenel, n ap nan menm penpenp lan paske nou pa ka dirije peyi a. Peyi a rive nan yon sitiyasyon kote pèp la fache, pèp la nan grangou, timoun pa ka al lekòl, yo poko pran kanè, pa gen gaz, pa gen wout, ebyen se kòve n ap fè paske nou pa gen, nou p ap fè yon pa avè l. Sa se sa ke mwen menm mwen vle di jodi a nan show sa. Tout moun konnen reyalite a. Lè pèp la, tout bèt chennen mode, w ap wè sa k rive la, w wè pèp la anraje. Gen moun k ap pale ki di w, ki yo gen fraye, gen nèg k ap pale, misye di fè 11 an etidye elektrisite. Misye se yon elektrisyen, nèg la fè 11 an etidye, jiskaprezan toujou pa janm ka twouve yon travay. Nèg la pase lekòl pwofesyonèl, pa ka gon leta k ka di men sa pou l fè. Yon jou m ap pale ak yon jenn gason ki di mizè pase Chili, mizè pase Brezil. Gen Ayisyen k ap pase mizè Brezil, gen Ayisyen k ap dòmi anba raje, gen Ayisyen k ap pase mizè Pwovo, k ap dòmi anba ti pye bwa, k ap pran lapli, bèt ap mode. Mezanmi, men nan ki mizè yon pèp ayisyen ye, men nan ki mizè nou, yon peyi ye, men nan ki mizè timoun Ayiti ap kite Ayiti al mouri nan lanmè yo. Yo di gen nèg ki di yo prefere yon kannòt chavire, yo prefere yon reken manje yo olye pou yo ret Ayiti paske bagay la envivab, bagay la enpratikab. E nou ka wè sa. M ap mande, èske nèg yo pa tande? Èske mesye gouvènman yo pa tande? Èske yo pa wè ke nan sa yo rive la? Alò mwen menm nan show sa, sa ke m vle di, pou tout moun pataje videyo sa, pou nou di sa ke mesye nan Ayiti yo, mesye gouvènman yo, mesye palmantè yo, prezidan, fò li deklare ke li bezwen help, li bezwen èd, paske li pa ka fè travay sa pou kò l. M garanti w, whatever moun ou mete la pa ka dirije Ayiti la pou kò w. Se yon gwoup ki gen yon sèl enterè pou ki dirije Ayiti la. Paske tout nèg se afè yo vin defann. Sa vle di m garanti w, tiye moun, rache moun, n ap fè 2020, n ap fè 2021, n ap fè 2022, jiskaske Jezi vini, Ayiti p ap janm fè yon pa paske nou pa ka dirije tèt nou. Èske n ap kite Sendomeng dirije nou, jan de bri ap kouri? Èske n ap di Larisi dirije nou? Èske n ap di Ameriken dirije nou? Èske n ap di Venezuela dirije nou? M pa bezwen konnen, just an egzanp, whatever sa k ap, èske nou bezwen help, èske nou bezwen dirije nou? Whatever sa nou bezwen fè a, fòk ke gon chanjman ki fèt nan peyi a. Sa se youn nan gwo pwen k ap pale. Yon lòt bagay ke nou bezwen fè, e nou bezwen touche, nan sa k ap pase Ayiti la, m sispèk ke dyaspora Ayiti, m vle pale de boujwazi Ayiti, eskize mwa, nèg yon ti jan, e d'une femme, m ap pale franse, malpwòp. Lè m di malpwòp la, se sèl non, m pa pale kreyòl non, m pa di bèy mal non, m di malpwòp. So, se sèl peyi kote ke w wè gon boujwazi ki rete nan yon stil konsa. On nèg se yon gwo boujwazi, yon gwo boujwa, yo gen anpil konpayi Ayiti. Sa gade w pou w fè wout kote w ap pase a. Nèg yon ti jan pa gen je, jan nèg yo pete. Nèg la gen gwo antrepriz, nèg la gen gwo, nèg la fabrike sesi, fabrike sela. Menm wout kote nèg la gen biznis lan labou. Nèg la pa ka di l ap ranbleye wout la, l ap asfalte wout la. Yon boujwazi ap viv nan malpwoprete, boujwazi, an te ka di je yo pete, yo pa wè. W ap viv nan peyi, pa gon sant emèjennsi, pa gon bon anbilans ki ka vin pran w. Sa fè moun ki gen kòb Ayiti k ap boule kòb Ayiti, fè gagòt, achte zam. Pou sa pa pran kòb sa yo pito achte anbilans, fè donasyon. W ap wè isi Ozetazini. Gen anpil bagay ke leta gen, se moun ki fè kado. Gen lekòl ki bati, se moun ki fè. LeBron James fè lekòl. Gen anpil bagay k ap fèt ki yo gen Ozetazini, se yon moun ki gen kòb ki fè zòn nan kado l. Nou menm boujwa Ayiti, kisa nou fè? Nou menm boujwa Ayiti yo, kisa nou fè? E sa, èske se plis chimè nou bay oubyen se sèl kòb n ap fè pou tèt nou? Kisa nou fè? Mwen m vle pou yon boujwa, pou lin boujwazi a vin nan cho sa a pou yo di nou, men kisa yo fè pou peyi a. Paske se yo menm k ap tou beze peyi a. Lè m di w sa paske w ap gade, nèg yo kontwole mache a, ou wè ki boujwazi yo kontwole gaz nan peyi a. Si yo bay kouran chak jou, nèg sa yo p ap vann gaz, nèg sa yo p ap ka vann dèlko. E sa fè ou tande gen kontrebann k ap fèt ak yon gaz nan peyi Dayiti. Sa di la, ou tande di pa gen gaz la. Kijan peyi a, kijan yon peyi, ti peyi fè konsa pa gen gaz? Konbyen moun ki gen machin Ayiti konsa? Ann fè yon ti konpare de Miami, Florida avèk Ayiti. Konbyen machin ou panse gen Ayiti konsa? Pou di m yon ti peyi konsa pa gen gaz. E pa tout moun ki gen dèlko lakay ou podyab. Tout moun se ti chabon yo itilize, se ti recho bwa, blablabla. Se kèk moun ki gen machin nan vil la k ap pase, k ap fè taksi, sesi sela. E pa tout moun ki gen machin prive. Yon ti peyi konsa pa gen gaz. Kote gaz, kote gaz ou? Se yon kontrebann k ap fèt pou yo ka elve yon bagay, paske mesye boujwazi sa yo, m vle di mesye, nou malpwòp twòp, nou vrèman malpwòp, nou vrèman pa gen kran nan figi nou, paske nou pa ka kite yon peyi rive nan yon eta konsa. Mesye k ap montre kontenè diri yo, li pa fè sans, li pa fè sans pou yon ap vann 3 echalòt 100 goud, yon ti lay 50 goud, yon kamyon, a di la, ou vin rive nan yon peyi kote, sa k ou te tande moun pèp la lè yo anraje konsa, y al nan rèstoran, yo boule yo, yo boule makèt yo, yo pran kontenè, w ap tande Anèl konn ap pale li di w konsa, sa k pral pran kontenè paske nèg boujwa gen kòb. W ap gade nèg la gon kontenè manje k ap antre, nèg la kenbe yon pri, li vann bagay yo byen chè, pandan ke li konnen pèp la pa ka peye l. A di la, mesye sa yo ta dwe fè reyinyon, ta di ok gen zòn ou ka sibvansyone. Gen timoun jiska prezan pa ka al lekòl, ta di zòn sa ok, m ap fè nou kado kaye, fè nou kado liv. Kisa nou fè mesye boujwazi yo? Ki stadyòm ke nou fè kado? Ki lopital ke nou bati? Ki wout ke nou fè? Sa se malpwopete sa rele, paske w ap wè tout gran peyi boujwazi yo toujou fè don, fè dè don. Ki don nou fè? Fò m mete pou mesye sa paske bagay la rive nan sitiyasyon la kote si nou pa pale ebyen n ap toufe paske sitiyasyon sa pa ka rete konsa. Fò Ayiti, fò gon mo ki di pou Ayiti. Ok, so se mesye boujwazi yo, si n ap tande cho sa, pataje cho sa, kisa nou fè pou zòn kote nou rete a? Nan zòn kote ou gen biznis lan, kisa w fè? Ou menm ki se yon gwo antreprenè, wè zòn kote a gon labou, ou gen gwo antrepriz ou, poukisa w pa fè wout la, ou gen kòb? Pou sa se leta w ap tann? Ebyen se sa, se konsèp sa pou nou travay ladan l lan, pou nou ka konnen ke ou pa bezwen tann leta pou fè tout bagay. Zòn nan mande yon pwi dlo, yon tiyo pou moun ka pran dlo, ou gen kòb nan zòn nan, ou gen gwo biznis k ap rantre kòb, fè tiyo a pou pèp la, fè kado bagay. Paske si n ap rete tann leta sa a, n ap mouri, leta p ap ka fè anyen pou nou. Èske nou dakò avèk sa m ap di la a? Gen moun ki ka pa dakò avè m, tout moun konnen sa se enjenyè Jeffry k ap pale la, nan show Jeffry 509. M pale verite, m fè bon deba, m vle mande ke nou bezwen help nan peyi Dayiti. Lòt dènye pwen m vle m touche avan m fini ak show sa a, m vle mande tout moun Ayiti pou yo ka, m konnen bagay la di se vre, m konnen sitiyasyon an se vre, m konnen klowòks la pa jwe, gen sa k rele grangou klowòks, gen moun ki gen de twa timoun pou yo ba l manje, ki p ap travay. M mande pou Bondye ka voye yon fòs ban nou, paske jan bagay la ye la, se yon fòs nou bezwen, men m mande souple, ann fè yon ti kanpe kraze brize a souple. M mande souple ann fon ti kanpe kraze brize a. M konnen se vre pèp la anraje se vre. On sèl kote m mande pou nou ka kraze brize, si nou ka al nan palman an, al nan palè, al kote a prezidan an, rale l mete deyò, poze l kesyon, fè entèvyou avè l, m dakò. Men, kesyon kraze ti machin malere yo, kesyon boule ti rèstoran moun, kesyon kraze biznis ti malere, m mande ann fon kanpe sa souple. Paske se bak n ap fè. Kesyon de yo ap boule komisarya, pa fè sa. Paske youn nan apwòch ke m vle fè avèk Ayisyen, lòt jou yo fon komisarya Okap, m sonje sa te fèt deja, aprè yon nonb de tan te gon goumen, nèg yo vini yo boule komisarya. Pou yo refè sou komisarya sa a, nèg yo pran kòlonn tan pou yo refè l. Pandan ke se yon sou komisarya ki t ap bay anpil sèvis, kote ke vòlè, gen moun konn ap vwayaje, lè ta bare yo al nan sou komisarya yo dòmi paske gen polis nan zòn nan, yo pwoteje. Lè sou komisarya, lè sou komisarya sa vini l boule, vòlè fè sa yo vle nan zòn nan, pa gen polis nan zòn nan. Letan pou yo refè l ankò, yo mande yon kòlonn kòb pou yo refè l, yo di w fò gen bidjè, fò pentire, fò sesi sela. A di ti kòb sa ka vin nan kès leta te ka fè yon lòt bagay. Sa di la, premye dezavantaj ki genyen, lè n ap kraze brize konsa, se tèt nou menm n ap detwi. Ann fon gade yon gwo mache ke yo boule Ayiti. Yon mache kote moun ap vann ou vini ou mete dife ladan l. Lè w mete dife ladan l lan, defisi pou ki moun? Defisi pou mesye boujwa. Menm si se mesye boujwazi ki ta va sponsorize yon moun pou mete dife ladan l, men fò w di monchè, sa fè sans paske lè w mete dife, boule dife nan mache a, ti machann sa yo k ap vann la, kote yo pral chita? Gen moun ki se kòb ameriken yo prete, se kòb yo prete labank sou tèt kay yo pou yo al fè pou yo al vann nan lari a. W ap wè gen anpil machann Ayiti, gen anpil moun Ayiti ki pa gen kay ankò, paske bank lan pran kay la, se prete yo prete a lenterè pou yo al vann, ou menm ou vin ou boule machandiz a moun sa, ou boule mache a, ebyen ou fè plizyè fanmi ap soufri. Se sa k Ayiti, m di w, se yon peyi ki gen yon malediksyon k ap swiv li, paske gen twòp abi k ap fèt Ayiti, gen twòp enjistis k ap fèt anndan peyi sa, paske gen yon malediksyon k ap swiv Ayiti de jenerasyon an jenerasyon. Paske gen twòp abi Ayiti. Nèg la tande manman al eseye tiye pitit la ka bòkò, fanmi ap fè maji pou Risi. Bon, gon bagay k ap pale Ayiti menm ke m mande pou dyaspora antre la e voye je yo, kounye a gon koze kay k ap pale. Gen anpil moun isi ki gen kay Ayiti, lè Ayiti a, y ap pale ak fanmi sa yo, fanmi nan gentan vle bat yo pou kay la, moun nan travay di fè kay li, ou gentan vle touye l pou kay la. M tande gen plizyè moun k ap plenyen de sa, kote ke yo vle menm fè maji pou yo, pou yo touye yo poutèt yon kay yo kite Ayiti. Mwen, m ap di sa franchman, tout moun, depi w se yon dyaspora, depi w ap viv isi, ou gen nasyonalite ayisyèn, ou dwe gon byen Ayiti. Kèlkeswa moun ou ye a. Menm si Ayiti pa bon, se ou dwe gon byen Ayiti. Kounye a gen anpil moun yo depòte, kounye a yo rive Ayiti, y ap di si yo te konnen, men yon ti moto yo t ap achte. Si yo te konnen, men yon pano solèy yo t ap achte mete nan kay la. Ebyen, se lè yo rive Ayiti, yo wè kijan chalè a rèd. Ebyen, ou menm k ap viv isi, m pa di w al fè gwo biznis Ayiti, men si w gen kèk fanmi Ayiti, oubyen menm si se ou gon kòlonn kòb isi w ap gate, menm yon 2 chanm kay fè, fèmen la, ou ka lwe l, ou ka fè yon kay Ayiti. Ban m ba w yon ti egzanp. Gen moun ki entelijan, fò entelijan, swa entelijan. Ou ka fè yon kay Ayiti, kote ke ou pa mete kay la sou non w, ou ka mete kay la sou non w, men ou bon konpayi reskonsab li pou lwe l pou ou. Chak mwa, chak ane, lajan sou kanè w. Ou pa menm bezwen ale menm. Ou fè yon bon konpayi serye tcheke sa pou ou. Gen pil enjenyè isi a ki ka al fè kay Ayiti. Ou ba yon kòb, yo desann anba yo fè kay la pou ou, yo lwe kay la, ou menm chak ane w ap resevwa kòb kay la. Sa di se yon bagay smart. Ou pa bezwen goumen ak fanmi, goumen ak manman, goumen ak granma, ou ka take care sa. Ok, sa vle di tout dyaspora isi, li lè kounye a pou nou kòmanse fè yon ti envesti nan peyi a. Sa k fè m di sa, paske jan Ayiti ye la, si nou menm nan dyaspora, nou fè yon mwa, pa gen yon grenn lajan. Bon, m pa m di yon mwa, m di 15 jou. Bon, m pa di 15 jou, ann di yon mwa. Ann di yon mwa pa gen kenn lajan ki soti entènasyonal antre Ayiti. Ni soti ni Brezil, ni Kanada, ni pi gwo kote a Ozetazini, ni Meksik, ni kote a Provo, ni Naso. Ann di ke pa gen moun ki voye yon goud Ayiti menm. Garanti w nan 15 jou peyi a tou boule yon fwa, tout moun ap mouri nan peyi a paske ap tèlman gen yon grèv, ap tèlman gen yon anbago, tout moun ap mouri, tout ap touye moun paske entènasyonal la nou sipòte yo anpil. Ebyen, youn nan bagay ke m vle fè nou konnen ke, menm si n ap sipòte moun Ayiti sa yo, men m vle tou pou nou ka envèsti nan peyi nou tou. M pa di envèsti fò, men ou menm ki gen kapasite ou ka envèsti. Sitou avèk sa k rele real estate la, property. Ou menm m gon patnè, m gon kouzen m la, misye fè m kontan anpil. Misye achte yon kòlonn tè, li mete animal ladan, li mete bèf, li mete kabrit, sa di la, li fè yon gwo elvaj nan yon zòn nan nò a. Sa di la, ou wè l envèsti, malgre li peye moun, sa di li ba l travay, non sèlman li gon byen, non sèlman li gon tè, l achte tè a nan, an di ke 20 000 dola, kounye a tè sa vo plis ke 100 000 dola ameriken. Sa di wè moun nan envèsti. Sa di la, lè w ap envèsti a, fò w envèsti byen. Sa k fè m vini ak pati sa nan show a pou m fè konnen ke nou menm dyaspora pa vin di, a, oh, Ayiti sa tèlman mal nou pa pral ladan l ankò, men m garanti w, menm si w citizen, yo ka depòte w. Gen moun, gen Ayisyen m konnen ki citizen, yo depòte al Ayiti, menm si w citizen. Pa panse lè w citizen yo pa ka depòte w. Yes, yo ka depòte w, yo ka voye w Ayiti. Lè sa w pral manje marinad, ou pral manje zaboka, ou pral manje kasav ak zaboka. Paske fò w konnen ke peyi a, menm si w citizen, yo ka depòte w. M pa di y ap depòte w non, men m vle fè w konnen ke ou menm ki gen posiblite pou ka fè yon bagay Ayiti, fè l. Menm si peyi a pa bon, m pa di kounye a la pandan gen goumen sa la, men m vle pale w ke gen tan k ap vini, fò w gon bagay Ayiti kanmenm, fò w gon bagay Ayiti kanmenm, ok? Sa se yon fason ke nou menm nou ka ede. Paske voye 20 dola pou yon moun, demen se li di w li mande w ankò. Moun Ayiti gon defo. Voye, li rele w jodi a, di w voye 20 dola pou li. Demen se li di w 20 dola sa fini. Li di w voye 50 dola pou li. E lavi a chè vre. Prefere m fè yon biznis pito. M di ok, men sa m ka fè la pou nou. M di men sa m ka fè pou nou. M ban nou sa m lage de twa moto nan men mesye yo. M di jenn gason la, chak jou ap mande m 100 dola. M di ok mesye, men moto, degaje w nan lari a, pa rele m ankò. A di lè w fè sa pou moun, at least ou evite se de apèl k ap antre. Sa se yon apwoch ke m fè. Gen moun ki pa dakò avè m, men m pale w. Gen moun ki gen move fanmi tou, fanmi yo konn gate kòb yo, lè w voye bay ba yo, boule kòb yo mal, but sa se fanmi sa, but mwen m vle pale nan reyalite a, se ke gen travay ki ka fèt, gen espwa, si ke nou travay byen. So, pou m ka konkli show sa, m vle fè nou konnen ke peyi a rive nan yon sitiyasyon kote ke li bezwen èd tout moun, kèlkeswa sa w ye a, ke w pastè, ke w se pè, ke w se dam marye, ke w se mesye marye, ke w se bon jènjan, peyi a bezwen èd nou. E yon bagay m mande, yon leson, se de bagay m ap lanse, yon mesaj m ap lanse, m lanse yon mesaj pou mesye nan gouvènman yo, m mande, se pou yo deklare state of emergency. W ap wè isi, depi gen yon siklòn, gouvènè a deklare yo emergency, yo bezwen help, yo bezwen lame vin ba yo help, pote dlo, pote manje. Mesye Ayiti yo, prezidan Jovenel, lòt moun yo, fò nou di ke nou pa ka pa dirije peyi a nou sèl, nou bezwen backup. Nèg yo pran pòz yo ka dirije peyi, yo pa ka fè anyen, nèg yo pa ka fè anyen. Si w pran pòz ou ka dirije peyi, w ap bat, w ap frape lestomak w, ebyen peyi a ap rete la jan l ye a, ou p ap janm ka avanse paske ou pa ka dirije peyi a. Fò w mande help pou ke, paske fò nèg yo rekonèt ke yo pa ka dirije peyi a. Tout ou pa ka rekonèt ke w pa ka dirije l, w ap toujou pran pòz ou kapab, epi pèp la ap tiye moun, ap boule afè moun, ok? Sa se mesaj m lanse pou tout mesye yo, pou yo fè konnen ke yo bezwen help, pou nou gen white help, pou nou gen yon gwoup moun ki gen menm tèt ansanm pou ka dirije peyi a. E m di ke si Jovenel ale aswè la oubyen demen la, ki moun ki pral ranplase l? Èske pa pral gen yon lòt goumen ankò pou jwenn yon lòt moun pou vin ranplase l ankò? Èske pa, chonje, tout moun sonje sa ki te pase nan Privè? Yon pwovizwa, prezidan pwovizwa mete la, gagòt pete, gagòt goumen, lajan simaye. Sa di sa se menm pèp lan w ap tonbe ladan l toujou. Ke w gen yon lòt prezidan k ap vin la pou 3 mwa, w ap tonbe nan menm pèp lan. Se sa k fè ou bezwen gen, ou bezwen help pou ka gen yon gwoup moun ki gen yon sèl deviz pou yo ka fè peyi a mache. Twazyèm limyè wouj ke m lanse, se ke m lanse a pèp la. Pèp la, souple, sispann kraze afè moun, sispann boule afè moun, sispann vòlè afè moun. M konnen nou gen pwoblèm, se vre, nou gen strès, se vre, men ann ale pasiv, ann ale pasivman. Ann pa fè vyolans, paske vyolans lan pa ladan l, se sa k ap fè ap pale mal nou konsa, paske nou boule twòp moun, nou tiye twòp moun, nou kraze vit machin pou dan griyen. Ann fè yon ti kanpe sou vyolans lan. Epi lòt bagay ke m vle mande, m vle mande sa ke pou mesye ki gen krent yo, paske si yon pèp vote w pou fè yon travay, mesye ann travay avèk entegrite. E nan pwoblèm nou gen Ayiti, nèg yo pa mete entegrite nan bagay yo. A di yon senatè, ou konnen se pèp la ki te vote w, y ap ofri w yon vye lajan sal pou w vote yon bagay ki pa bon, ak konsyans w fò w di non m pa dakò fè sa, paske se pèp la ki te voye m la. Ou menm senatè, yo ba w machin, yo ba w sekirite, yo ba w kay, ou se sela, gen moun sa nan lari ap dòmi, Fè l ak konsyans w, Bondye ap beni w. M panse si tout senatè, tout depite w te chita pou yo travay ansanm, m panse nou t ap rive pi lwen. E yon bagay ke m vle di, pi gwo kesyon, gen moun k ap di, èske Ayiti bezwen palmantè kounye a? Èske nou pare pou nou gen yon palmantè, mesye? Paske jan m wè nèg yo ap goumen la, nèg yo menm yon deba nèg yo pa ka fè ansanm, youn ap voye kout bren sou lòt, w ap gade sa k ap pase nan palmantè, goumen, boulèt. Sa di, èske nou bezwen yon palmantè? Èske nou bezwen tout mesye senatè sa yo, èske nou bezwen yo paske bagay la rive nan moman kote ke nèg sa ap goumen, youn ap goumen ak lòt, youn ap tire sou lòt, ou tande depite, yon senatè rale zam li tire yon jounalis, a di la, bagay la tèlman rive la, èske nou bezwen, èske Ayiti aktyèlman la nou prepare pou nou ka gen yon paleman pou nou fè bon deba, pou nou ka chita mesye vès ak kravat avèk vès ka pale ansanm? Èske nou nan nivo sa a? M pa kwè. E gen anpil kesyon k ap poze ki di yo pa bezwen, nou pa bezwen palmantè pase peye nèg yon kòlonn lajan pou granmesi, e pa anyen nèg yo al regle Pòtoprens, se goumen. Men gen nan yo ki veye vòlè vre. Lè w gade, gen senatè m p ap lonmen non yo, w ap lè yo fè deklarasyon, ou wè se yo opoze ak vye bagay k ap fèt, ou konprann? Men sa yo je ouvè, men gen anpil nan yo tou, se mafya yo ye, se zafè pa yo y ap regle. So, e pa bliye w t ap gade Jeffrey 509 TV Show. Se yon bon TV show ki antre nan kadann lakay ou, nan telefòn ou, oubyen nan televizyon lakay ou, mande w. Si w te renmen show sa k ap fèt la, pataje videyo sa, rete branche televizyon pou ka tande repriz la. Ou menm ki gen yon kòmantè, ki gen yon sijesyon, ka di men kijan peyi sa ap mache, men kisa n ka fè, rele m pou nou pale ansanm, an nou pale, an nou debat. E yon bagay ke m vle di avan m fini show sa, e tout Ayisyen ki isi, kèlkeswa kote w ye, nan ke w Brezil, ke w Ayiti, ke w Kanada, menm si w gen yon zanmi, si w ta vle konnen kijan w ka fè lajan avèk telefòn ou, monchè rele m. M konnen gen anpil moun k ap travay, yo chita sou konpitè yo nan inèdtan, yo ka fè 1000 dola, yo ka fè 200, 300 dola avèk yon senp teknik, yon bagay ki legal, sa k rele avèk trading. Mezanmi, gen anpil nan nou, nou pa konnen bagay sa. Nou plis prefere al travay 20 èdtan avèk yon blan pito, olye nou travay smart. So, gen anpil fason deyò a, kote ke ou ka fè yon second job, gen anpil fason ou ka fè lòt lajan, sitou avèk teknoloji sa, avèk telefòn sa, gen se de app ke m ka montre w ke w ka telechaje. Mezanmi, rele m si w bezwen gen plis enfòmasyon, paske m vle pou nou Ayisyen nou pran bagay la yon lòt nivo. M vle pou gen moun k ap di m y ap fè yon 50 dola pa è oubyen yon 200 dola pa è, paske gen moun k ap fè kòb sa yo e moun yo pa fè, pa gen majik pou sa. Tout bagay yo la, men se èske w gen enfòmasyon an? Se sa k pi enpòtan, èske w gen enfòmasyon? Alò, ou menm ki gen yon jèn lakay ou, ki p ap travay, ki ta vle aprann fè lajan pandan l chita sou konpitè li, aprann trade, aprann brase makèt la, fè l rele m, m garanti w rele m, m ap pral la, nou gen yon reyinyon n ap fè la, n ap chita avè l, m ap prezante l, n ap fè yon reyinyon pou li, m montre l, men tout tools yo, tout lè ou tande Trump, tout bilyonè sa yo, se menm tools la yo itilize. Gen anpil nan nou pa konnen sa, se menm tools la. M toujou di moun, aprann pa gen kenn anyen ki wrong nan aprann. E youn nan diferans m di w, yon moun ki rich avèk yon moun ki pòv, moun ki rich la, li gen enfòmasyon. Moun ki pòv la, li pa konn anyen. W ap tande moun nan ki rich la, tande gen kontak, li konnen kijan li ka fè lajan plizyè fason. E m di tout moun, tout moun, kèlkeswa non w genyen, ou gen 24 hours a day. Nan 24 hours a day la, se ladan w travay, ladan w manje, ladan w pase tan ak fanmi w. Sa di la, every hour cost you money. Ann di ke w al travay la, w ap touche 15 dola pa è, lè w fè yon moun Ayiti kado 15 dola, se yon inèdtan de travay ou fè l kado. Se pa è lavi w kontwole Ozetazini. Yon sèl fason pou lavi w pa kontwole pa è, se si ke ou gen plizyè travay ke w ap fè, ou pa bezwen ale. Pa egzanp, m gen sa k rele yon passive income. Yon residual income. Sa di m gon lajan k ap rantre swa 40, menm si m ap dòmi, m ap fè l. Se sa k ka fè w pi byen isi. Pa egzanp, m pa bezwen al pontche la, m chita lakay mwen la, m gen biznis mwen, m ap trade online, m gen konpitè m la, m ap travay online, m kouche kouche m, lajan m ap miltipliye, m envèsti lajan m. Se sa sa ka fè w pwogrese nan peyi sa. Men si te ti djòb w ap fè, de soti la, gen moun k ap fè 3 djòb, soti la, pran machin la, al dòmi la, al la, monchè, w ap fè stroke, w ap mouri, cheve w ap blanch, anvan lè w p ap janm ka gen kòb paske tout kòb la w fè a w ap ba li la. E w p ap janm ka gen tan pou fanmi w. Paske lè w ap fè de twa djòb konsa w pa gen tan pou dòmi, w pa gen tan pou repoze. Men lè w fè yon sèl djòb, ou travay smart, ou gon lòt konpayi k ap envèsti pou ou, k ap travay pou ou, ou gon lòt fason w ka fè lajan menm pandan w ap dòmi, ebyen se sa ki smart la, ok. Tout Ayisyen k ap tande m la, rele m, nou gon reyinyon n ap fè la, ou ta vle patisipe ladan l, vini, vin chita tann. M pa bezwen w fè anyen, m p ap vann ou, a e pa asirans m pral vann ou, e pa manje m pral vann ou. Jòjò vini, m ka chita pale avè w, n ap fè yon prezantasyon pou ou, n ap montre w tout tools y ap sere yo, tout sekrè mwen m la pou m devwale tout bagay nèt. M ap devwale tout bagay nèt, tout gwo website yo y ap sere yo, m gen tout la, m ka montre w kijan nan de twa mouv ak telefòn ou ka fè 100, 150 dola, 200, 300 dola, gen moun se sèl lakay yo chita y ap travay, y ap fè gwo kòb. So rele m, sitou pou mesye yo, rele m, medam yo, rele m, rele m, rele m nan nimewo sa a nou wè k ap pase la a, ou rele, rele pou nou ka rete konekte ansanm pou nou plis avanse. Mèsi, ou t ap gade Enjenyè Jeffly, se te Jeffly 509 TV Show, e m ap di w sensèman, Ayiti pran kouraj, tout moun k ap tande la pran kouraj, ann rete konekte ansanm, rele m m ap tann apèl nou. E pou pwochen show sa a, nou pral pale sou lòt sijè toujou, toujou rete konekte avèk nou nan televizyon sa a, pa debranche. Mèsi, bye bye, I love you.